Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa w la ki se GSD Haiti. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou menm sou chanèl pa w la. Si w poko fè l, abòne ansanm avèk chanèl la pou nou. E si w fè sa deja, nou di w yon gran mèsi. Jodi a nou pral pataje avè w 5 sekrè ki kache nan WhatsApp ke anpil nan nou menm ke nou pat janm konnen. Gras avèk 5 sekrè sa yo, nou pral dekouvri yon pakèt bagay ki te kache nan WhatsApp. Ou menm si w poko fè l, fè l pou nou kounye a. Pa ezite bay videyo a yon like. Si w apresye ide a, abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, e aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka pa janm rate youn nan nouvèl videyo ke n ap poste sou chanèl la ki se GSD Haiti. Nou prale kounye a la sou aplikasyon nou an ki se WhatsApp. Premye sekrè ke n ap pataje ansanm avèk ou sou WhatsApp, jan nou wè entèfas la kounye a la. Premye sekrè ke n ap pataje ansanm avèk ou sou WhatsApp se ke kòman w kapab mete yon moun, mite yon moun sou WhatsApp. Mite yon moun vle di kisa? Se jis ou pa bloke moun nan, men jis lè moun nan ekri w, moun nan ap panse mesaj la vin jwenn ou, men poutan mesaj la pa janm vin jwenn ou. Kòman w kapab fè sa? W ap peze men w sou nimewo w ap mite a, epi lè w moute anlè a la, w ap klike sou li, epi l ap mande w pandan konbyen semèn ou ta renmen moun sa ekri w pou aprè tan de semèn nan fin pase. Ou wè 8 è de tan, ou wè yon semèn, ou wè toujou. Se ke moun sa, si w pran 8 è de tan, aprè 8 è de tan, moun sa p ap janm, ou p ap janm resevwa okenn mesaj de moun sa. Si w pran yon semèn, nan yon semèn ou p ap janm resevwa mesaj de moun sa. Si w pran always, ou p ap janm pèdi, ou p ap janm janm jwenn okenn mesaj de moun sa, men moun nan p ap janm wè èske se bloke ke ou bloke l vrèman. Ok, moun nan p ap janm wè se bloke ou bloke l. Sa w bezwen an, ou annik klike sou li epi ou pran li. Ok. Lè w klike ou pran yon semèn, apre sa w di ok. Menm moman ou kapab wè sa li tou moute sou li. Pou dezaktive l ou fè menm bagay la, ou kite men w sou li, apre sa w moute menm kote a epi ou dezaktive li. Sa se premye sekrè ki genyen nan WhatsApp la. Dezyèm sekrè ke nou pral pataje ansanm avèk ou sou WhatsApp se kòman ou kapab mete WhatsApp ou a devni nwa. Premyèman, ou prale nan 3 ti pwen an, ou prale nan setting, ou prale nan account, ou prale nan privacy. Ok. Ok, non, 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 non. Ou prale nan chat, ok. Ou prale nan light theme, ok. Lè w rive nan light theme, ou kapab wè light, ou kapab wè dark. Ou klike nan dark, apre sa ou di ok. Epi sa w wè a la, WhatsApp ou a, li tou vini nwa. Ok. Si w bezwen retounen, vin retounen jwenn afè w, ou ale WhatsApp la la, li prale nwa. Si w bezwen retounen afè w, ou prale nan 3 ti pwen an, setting, ou prale nan chat, epi ou prale nan theme, epi ou pran light, epi ou di ok, WhatsApp ou vin jwenn ou nòmalman. N ap retounen dèyè, n ap retounen dèyè. Kòman ke w kapab rekipere tout mes, twazyèm sekrè nou pral ba ou, se kòman w kapab rekipere tout mesaj ou yo si w ta mete, si w ta enstale yon lòt WhatsApp, oubyen ke de WhatsApp ou ta dezenstale, ou bezwen pou tout mesaj ou kapab toujou vin jwenn ou. Sa w pral fè, ou prale nan 3 ti pwen an, ou prale nan setting, ou prale nan chat, epi lè w rive nan chat, w ap desann anba, w ap wè yon kote ekri chat backup, w ap klike sou li, epi la, l ap ranmase tout mesaj ou yo la. Sa se twazyèm sekrè a. Se ke menm lè w ta enstale WhatsApp, menm lè w ta dezenstale WhatsApp sa, ou reenstale yon lòt WhatsApp, oubyen ou use yon lòt WhatsApp, w ap toujou jwenn menm mesaj ou yo. Sa se twazyèm sekrè a. Katriyèm sekrè a, se kòman ou kapab pou moun ka pa wè a ki lè ke ou te soti sou WhatsApp. Se ke pou moun ka pa gen kontwòl ou, pou mennaj ou pa di a ki lè w te dòmi yè swa, yè swa w dòmi a 11 è, yè swa w dòmi a 2 zè di maten, ou prale kounye a la, ou prale nan 3 ti pwen ki anlè a, ou prale nan setting, ou prale nan account, ou prale nan privacy, epi ou prale last seen, many. La, ou pa vle moun wè a ki dènye lè ou te fini sou WhatsApp. Si w pran nobody, se ke pa gen pèsòn moun k ap wè a ki lè w te fini sou WhatsApp. Si w pran my contact, se ke se sèlman kontak ou yo konn abitye ekri k ap wè a ki lè w fini sou WhatsApp. Si w pran everyone, kit moun nan nan kontak ou, kit li pa t nan kontak ou, l ap wè a ki lè ou te fini sou WhatsApp. Ou wè m mete nobody. Baw. Senkyèm sekrè ke nou pral montre w, n ap fè bak, n ap fè bak. Senkyèm sekrè nou pral montre w sou WhatsApp kounye a la, ann ale, nou prale nan 3 ti pwen an, nou prale nan setting, nou prale nan account, nou prale nan privacy. Kounye a la, senkyèm sekrè a se kisa l ye? Mwen pa vle pou moun konnen lè m li yon mesaj yon moun, mwen pa vle moun nan konnen ke mwen li mesaj la. Se ke menm lè mesaj la vin jwenn mwen, l ap rete a yon sèl ti bar. Se ke menm lè m li mesaj moun nan, moun nan p ap janm konnen èske mwen li mesaj la. Ou prale nan read recipient. Se telefòn ou an an fransè m pa konnen, w ap wè menm bagay la. Read receipt m pa konnen. Epi sa w fè w ap kwoche li. Ok, ou kwoche li. Bon, piske m pa gen entènèt, yo di m fòk mwen gen entènèt, mwen pa konekte nèt la. M pral konekte nèt la, m ap pran yon ti poz pou m kapab konekte entènèt la. Ok, nèt mwen konekte kounya la, di kounya la, piske m pa vle moun nan konnen si m li mesaj la, mwen kwoche ti bar la, epi ti bar la l ap vin parèt blanch. Depi w wè l parèt konsa, menm lè m li mesaj moun nan, moun nan p ap janm konnen. Rezon an senp, paske mwen aktive ti klòch lan, l ap toujou rete a yon sèl ti flèch, de ti flèch la p ap moute, lè sa moun nan p ap konnen si m li mesaj li a. N ap fè bak. Se te 5 sekrè WhatsApp sa yo ke n te pataje ansanm avèk ou. Si w te renmen videyo a, ban nou yon like, kite yon kòmantè pou nou, di nou kisa w panse de videyo a. Ou sou chanèl pa w la ki se JSD. Pa ezite abòne avèk chanèl la pou w ka pa rate youn nan chak nouvo videyo nou yo. Jiska lòt semèn, n ap wè w ankò nan yon lòt videyo.